Madame la directrice générale du ministère des Haïtiens vivant à l'étranger, Mesdames, Messieurs les directeurs généraux, Mesdames, Messieurs les membres du comité consultatif indépendant pour l'élaboration de la nouvelle constitution, distingués membres de la diaspora et des organisations partenaires, Mesdames, Messieurs les membres de la presse, distingués invités. Onè, respè pou nou tout ki la. M sot swiv avèk anpil atansyon prezantasyon CRFI a. Men m sonje lè m te jèn, m t ap file yon demwazèl epi li mande m, men poukisa ou renmen m? M p ap di nou sa m te reponn li, paske men m te reponn li avèk tout, dimwens san filtè. E l te sezi paske li t ap tann ke mwen rakonte l lòt bagay. Mwen swete tou maten an nou mande pou ki rezon y ap fè nou zye dou konsa. Tout bèl fanm, tout bèl gason k la a, se paske nou gen anpil valè ki y ap fè n zye dou konsa. Mwen te nan dyaspora a, bon, mwen pa t travay, men m te etidye, mwen te patisipe nan tout aktivite dyaspora. Mwen wè chak lè gen eleksyon, gen anpil gason, gen anpil fanm ki vin file dyaspora a. Men, se de koken ki renmen, se de koken ki fè lanmou. Fòk ou mande sa w ap jwenn tou. Fò w toujou mande sa w ap jwenn. Pou moun k ap viv Etazini yo, gon ti bagay nou konn itilize, se win-win situation. Se ganyan ganyan. Se pa pou bèl figi moun, pou bèl pawòl li, pou chita w ap tande l pale nan zòrèy ou, non. Fò w mande sa w ap jwenn. E nou wè, aprè kongrè sa a, pou mwen menm, mwen fini travay kòm premye minis. Sa vle di, si dyaspora mande sa k pou li, li pran sa k pou li, m fin travay kòm premye minis, se fini. Se ap pi gwo eksplwa, pi gwo reyalizasyon ke se pa mwen ki òganize l, se nou. Men m gen onè patisipe nan konstriksyon yon edifis pour le bonheur, pour le bien du peuple haïtien. Rasanbleman jodi a, se yon prèv ke se tradisyon, e m te kontan jan atelye a te kòmanse maten an, avèk de pawòl, de mizik angaje ki pou mande n souke kò n, pou n sispann fè koken nan jwèt. Nou gen chans jodi a, nou gen onè genyen komite konsiltatif la la a. Tanpri souple, diskite avèk yo, prezante revandikasyon nou, paske se sa k ap fè nou menm Ayisyen k ap viv isit pou n sispann engra anvè dyaspora a ki pote n sou do, epi n pa wont n ap di l nou pile pwason. Leta konsyan de enpòtans de envestisman ke dyaspora a fè nan peyi Dayiti. E n'était-ce pas la diaspora haïtienne, e mwen byen plase pou m di nou sa, mwen pase plizyè pòs, mwen te gen chans minis finans. Si se pa t nou, m pa konn kote Ayiti t ap ye jodi. E fòk nou konsyan de sa. Fòk nou konsyan de sa e fò n reklame moso gato pa nou. Se pa yon sekrè pou pèsonn ke dyaspora pote devlòpman peyi Dayiti sou do l. Bon, yo rakonte anpil bagay, pa pwoblèm. Men mwen menm, antanke premye minis, e m te fè yon deklarasyon lòt jou, m ap refè l la jodi a. Peyi a pa pi pòv pase sa. Genyen byen, gen richès pou tout Ayisyen viv kòrèkteman nan peyi. Men, gen de responsabilite fòk nou pran antanke Leta, antanke dyaspora, antanke moun ki konn li, moun ki bay anpil rezilta nan peyi etranje. Mwen menm nou wè la kòm premye minis, m ap patoje nan yon mar pou m rive bay rezilta, men mwen travay nan lòt peyi e mwen bay de trè bon rezilta. Sa vle di, m pa pi kreten ke sa. Nou gen de pwoblèm estriktirèl pou n rezoud nan peyi a. Gouvènman sa k la a, paske fò m di nou an pasan, Prezidan Jovenel pa chwazi m kòm premye minis paske m te zanmi l, non. Jis kounye nou poko ka byen. M ta byen renmen, se yon onè pou mwen pou m byen ak yon prezidan, men nou poko ka byen. Sa vle di, li chwazi m pou sa l wè ke m bay kòm rezilta pandan ke m te minis e m pase plizyè ministè deja. Li chwazi m tou paske m pa koken, paske m pa vòlè. E se te yonn nan kesyon m poze l lè l vin lakay mwen a 1 è di maten mande m pou m premye minis. M di l, Prezidan, ou si se mwen w vle? Li di m, wi, se ou m vle. M di, enben, m pran l pou yon onè. Mwen pa la kòm premye minis, kòm, m pa konnen, ni pou lajan, ni pou lòt bagay. Mwen la pou onè. Yon nèg fè w tout konfyans sa a, e l pa janm met baton nan wou m, li kite m lib pou m dirije gouvènman an, se anpil onè li fè m. Menm jan nou menm tou n fè m anpil onè, nou kite kote n ye, paske ou mèt tande tout bagay, nou sot nan konfò. Nou sot nan de peyi k ap dirije. Nou sot nan peyi kote ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou konn pa gen elektrisite nan kay la. Nou sot nan peyi kote ou p ap bay tèt ou pwoblèm paske gon kidnapè, gon vagabon k ap tann ou pou l atake w. Men nou vini. Sa se yon gwo onè. Men jan m di nou an, m pa engra. Komite konsiltatif la la, pran tout sa k genyen ki pou nou anndan konstitisyon. E se pou n goumen pou li. Nou menm nan gouvènman an, nou trè ouvè. Se pa nou k ap fè konstitisyon. Men tou, konstitisyon an, se sa yo rele yon kontra sosyal, se sou li yon tout peyi chita pou yo devlope. Enben, fò n rantre pye n ladan l. Se pa chita ap finanse m si m bezwen kandida, alò nou pa bezwen tann sa paske m pa gen lòt anbisyon politik, men m pale pou tout lòt yo. Fòk nou kandida tou. Nou konn twòp bagay pou n pa kab vini pou chanje fas peyi sa a ban mwen. Paske, ekoute. Wi. Gon anbasadè ameriken ki t ap kite isi, yo toujou fè yon diskou. Bon, Gen ki pi janti ke lòt, men genyen tou ki san filtè. Nou sonje sa? Li di peyi a pa gen moun ki pou dirije l, Ayiti. Li di fò y al chèche moun ki viv laba, ki etidye, ki etidye Harvard, ki etidye lòt kote, pou vin dirije peyi a. Lè sa a, m te vekse on ne peut plus. Men, lòt jou, m ap li yon statistik, mwen rann mwen kont ke anpil pwofesyonèl Ayiti, m pa sonje ki pousantaj, Bondye, kite peyi Dayiti al laba. Enben, li konn de kisa l t ap pale. Li t ap pale de nou. Vin nan peyi a, vin chanje l, mwen di n sa. E se nou k ka fè l. Se nou k ka fè l paske m sonje gon moun ki t ap di l kandida epi. Alò, m sot nan fanmi ki un peu drôle, papa m se avoka, manman m pa konn li. Epi, alò li konn li wi kounye a, menm sou Facebook li. Epi, papa m ap joure kont diktati. M te jèn, fouge, ap fè politik, epi m ap mache dèyè yon kandida. Epi papa m di, men sa pa pral okenn kote. M di, men papa, définitivement, tu ne sais pas ce que tu veux. Tu n'aimes pas la dictature et tu n'aimes pas la démocratie. Lui de me dire, écoute, frère, se pa demokrasi m pa vle. Men mwen bezwen ke peyi a genyen yon moun sivilize k pou dirije l, yon moun ki konn benyen, yon moun ki konnen ki lè pou l koupe cheve l, yon moun ki konn manje sou tab tou. M pa konn si n sezi non. Epi m di, men kòman l fè pa konn manje sou tab, papa? Li di, non, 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 non. M di, ou pa menm konnen l. Mwen konnen l pa konn manje sou tab. Mwen konnen l pa konn sa sa. Yon moun ki pa konn sa sa vle di. Ekstraòdinè. M rann mwen kont ke gen anpil moun soudevlope nan lespri yo ki okipe de pòs enpòtan nan peyi a. Men n rive yon lè fò n kanpe. Fò n sispann. Mwen, gras a Dye, m pa gen yon foli premye minis, men m bezwen yon premye minis ki konn le goût du beau. M bezwen yon prezidan a talon kikit. Se yon mo pou di nou ke m bezwen yon bèl prezidan, ke l se fanm, ke l se gason, se pa sa k enterese m. Men mwen bezwen ke nou menm ki fè prèv deja, paske la politique c'est comme le Rotary Club, se moun ki reyisi vi w ki manm Rotary Club. Men bon, ou gen dwa leve yon bon maten epi w wè yon kwidam sot kote l sòti, epi paf, il n'a jamais rien fait dans la vie. Mande l ki pwodiksyon, sa l te pwodui kòm byen, kòm richès. Ou pa menm wè l, epi se li k depite, li k senatè, li k. Bon. Men eskize mwen, se pa fòt mwen. Se konsa yo leve m. M ta byen renmen korije pou m ta, alò, pou m ta vini pou m di nou, alò, est-ce que vous savez, paske m konn pale franse tou. M ka fè koken tou, m gen konpetans pou m fè koken, pou m woule moun. Men e pa fòt mwen, yo pa leve m konsa. E mwen aprann anpil bagay, paske j'ai quand même 59 ans. J'ai vu des choses dans ce pays. Et je connais les hommes et les choses de ce pays aussi. M p ap di nou plis, men m ta renmen pase tout jounen an avè l. Men m ap travay pou rès manda prezidan an, m pa konn konbyen tan m rete kòm premye minis, je ne sais pas. Men premye minis ou pa, m ap akonpanye prezidan an jusqu'à la fin de son mandat. E m espere ke m a ofri nou yon panorama politik, des ouvertures économiques ke nou merite. Men tou fò n fè tande vwa n. Fò n pale, nou gen lavwa o chapit. Mèsi anpil.